Coucou tout fanmi m yo, kòm nou wè vizaj sa, nou wè se Jude ki la ansanm avèk nou pou yon nouvo videyo. Nou wè m avèk yon nouvèl, yon moun, yon ti zanmi. Jodi an, nou pral pote yon videyo pou ou, yon videyo ki trè, trè senp. E m panse ke w ap renmen, ok? M ap prezante nou demwazèl sa. Sa se demwazèl Jule ki la ansanm avèk nou. Faze oi manman. Non. Ah, li di non. Jodi an kisa nou pral fè, nou pote pou nou? Nou pote yon videyo kote nou pral fè yon gato. Gato nou pral fè a se gato mayi, ok? Nou pral fè yon gato mayi kote nenpòt moun ka manje l, nenpòt timoun ka manje l. Nou wè m avèk demwazèl la, li gentan ap mete. Nou pral kòmanse pou. Nan kisa n ap bezwen nan gato pou gato sa? N ap bezwen mayi, n ap bezwen sik, n ap bezwen farin mayi, n ap bezwen ze, n ap bezwen lèt, epi n ap bezwen lwil, ok? N ap bezwen lwil. Nou pral kòmanse pou. Pou n kòmanse, nou pral mete mayi a. Nou mete li nan blendè nou. Dakò? Eye manman. Nou mete li nan blendè nou. Nou mete mayi. Dezyèm bagay nou pral pran, n ap mete, decha manman. N ap mete farin mayi nou. Oh. Eye manman. Apre sa, nou pral vide. Ze a. Nou mete ze. Atansyon manman. Nou mete ze nou. Nou mete, n ap melanje tout bagay yo. Tout sa nou gen yo, nou pral melanje yo. Kounye a, nou pral vide sik nou. Oh, m pa mete, eh, manman. M pa mete anpil sik, paske m pa fè anpil gato, ok? M ap fè yon ti gato mezi pou nou, paske demwazèl la renmen li, epi m jis, m ap fè mezi pou li. Li renmen l anpil. Kounye a, kisa nou pral mete? Nou pral mete lèt la. Nou pral vide lèt la. N ap vide yon vè lèt. N ap mete yon vè lèt nan gato a. Oh, nou mete yon vè lèt. Choda. Eh, manman. Apre sa, kisa nou pral mete? Nou pral mete lwil. Nou pral vide lwil nou nan gato an. Espera, manman. Espera, manman. Espera. Ok, nou mete demi. E manman. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou fin vide tout bagay, nou mete tout bagay nou ansanm. Oh, nou pral blende yo kounye a. Nou pral blende yo. N ap blende l byen fen pou nou ka fè sa n gen bezwen. Nou ap blende. Kounye a nou ap blende. N ap blende trè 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 fen pou nou ka jwenn sa nou gen bezwen an. Ok? Demwazèl la ap bay pwoblèm la, li pa vle kite m fè sa m gen pou m fè a. Ya, kounye a nou fin blende, nou pral vide. Sa se nan fòm m pral mete l la. M pa mete l nan gwo fòm, m gentan pase bè nan fòm nan deja. Pase tout bagay. Se nan fòm sa mwen pral mete gato an pou mwen e mete li nan fou, ok? Demwazèl la anpeche m fè sa m gen pou m fè a, mezanmi. Demwazèl la anpeche m fè sa m gen pou m fè a. Li pa vle m fè pou kont mwen, li vle se li ki pou ede mwen nan tout bagay, ok? Decha manman. Nou pral vide gato nou an kounye a. Nou fin blende. Ta, nou fin blende tout bagay. Espera manman. Oh, nou pral vide. Si manman. Oh. Ok? M fin vide gato mwen an. Kounye a, mwen pral fè preparasyon pou mwen mete li nan fou. Ok. Eh, tira a mão, bebê. Não pode colocar a mão. Oh, m pral mete li nan fou. M pral mete li nan fou. Mwen pral prepare fou mwen kounye a. M pral mete li nan fou pou li ka kuit. Epi pou nou ka wè rezilta gato mwen an. Se yon gato ki trè gou. Mwen fè l deja pou mwen manje paske demwazèl sa renmen li. Se yon gato ki trè gou. E si ou menm tou eseye fè l lakay w ap wè jan timoun ou ap renmen l. Se yon bagay nenpòt timoun ka manje l, ok. Nenpòt timoun ka manje li, trè gou, trè, trè nòmal. Pa bliye lè n ap fè li, mayi n ap, men nou ka fè li avèk ti mayi konsève yo, ti mayi ki vin nan ti mamit yo. Mwen ak sa m fè l, se avèk ti mayi sa m fè li, ok. M bese pou nou ka wè byen. Espera, bebe. M fè l avèk mayi sa. Nou ka fè l ansanm avèk li tou. Non, manman. E se avèk li m fè li. Avèk mayi sa m fè li. Nou ka fè l ansanm avèk mayi sa tou, ok? Ki pa deranje, li pa gen anyen. Gon bagay m te bliye montre nou. Bagay pou fè li kenbe kò l la. Kòman l rele ankò? M pa konnen, m wè l ekri fermento la. M pa sonje non li nan lang nou an. M te bliye montre nou ke m mete ladan l tou lè m te pral blende li. E demwazèl la tèlman fè m pale, m bliye montre nou. Pou ede li kenbe li djanm, ok? Kidonk m mete l tou. Lè m fin mete tout sa m te montre nou yo, nan, yo fin blende ansanm, apre sa m mete l, m reblende l ankò. M mete l, m reblende l ankò pou li ka byen melanje ansanm avèk li, ok? E m mete l ladan l. Talè n ap jwenn rezilta gato an. M gentan mete gato a nan fou. Talè gato a pral prè, epi m ap montre nou kòman sa ye, rezilta gato a. Jan m te di nou an, sa se rezilta gato an, ok? Ay, Jul. Sa se rezilta gato an. Ay, Julia. Demwazèl la enpeche e kamera rete. L ap pran kouto, mezanmi, pou li koupe. Ok, nou wè gato an jan l ye deja. M ap koupe pou nou, pou nou ka wè. Paske li bezwen manje l, sa k fè li pa vle, wi, men l ap koupe, mezanmi, l ap gate li. Li bezwen manje gato a, se sa k fè l ap fè prese, ok. Li yon ti jan cho, nou ka wè, oh, sa se gato a. Nou wè? M te di nou nenpòt timoun ka manje l, nou ka fè li, moun ki gen timoun yo. E nou ka fè gato mayi pou timoun yo. Cheri, w ap gaspiye li. E nou ka fè pou timoun yo, ok. Se vrèman gou, se vrèman bon. Pa gen anyen, sa se fas li, sa se do li, ok. E li vrèman avanse l pi pre pou nou ka wè, ok. Pa gen anyen ki konplike cheri, non pòdji. Pa gen anyen ki konplike ladan. Demwazèl la chita la, l ap foure kouto nan gato a. Mezanmi, jan nou ka wè a, e sa l ap fè. E pa gen anyen ki konplike, se konsa gato an ye, se vrèman gou, oh. Nou wè? Nou ka fè li pou timoun. Tankou, pa egzanp, si nou gen tout sa yo lakay nou, nou pa bezwen soti pou n al achte yon gato oubyen pou n ale nan yon kote nan padaria, yon kote yo fè gato pou n al achte. Nou gen dwa fè l lakay nou tou, nou wè. Nou wè jan m di nou an. Demwazèl la ap pede koupe, mezanmi. Se yon koupe enfini. Oh, nou wè. Pa gen anyen ki konplike. Se trè senp, nou ka fè gato a lakay nou. Fè l pou timoun yo, moun ki gen timoun yo, timoun yo ap vrèman renmen l paske demwazèl mwen an vrèman, vrèman, vrèman renmen l. Nou, lè, tankou lè m fè l, m pa fè l sèlman pou yo, m fè l pou nou tout, nou tout manje ladan l paske li vrèman gou. Li vrèman apetisan. Lè m ap fè l tou, m pa met anpil sik paske m pa konsome anpil sik. M pa met anpil sik poutèt yo menm, pou mwen menm tou, paske lè m manje twòp sik, li deranje mwen. M pa met anpil sik. Depi w mete tout sa m te moutre w yo ladan, se byen gou. Byen gou, byen gou, byen gou. Ou ka deside la, ou gen dwa fin manje a midi, 2 zè edmi, 3 zè, ou anvi pran yon bagay, ou gen dwa chwazi goute yon ti moso, ok? Ou pa oblije al pran yon lòt bagay ki vrèman lou, oubyen al pran lòt asyèt manje, ou ka goute yon bagay konsa pou sipòte w. Bon, pa bliye se sa m te pote pou nou jodi an. Cheri, non. Ban m mete nan bouch ou pou ou. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Demwazèl la annuiye anpil, nou ka wè sa. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye n ap jwenn yon videyo pi souvan ansanm avèk mwen, ansanm avèk demwazèl mwen an tou. Ok, n ap jwenn videyo, nan, kèlkeswa videyo a, n ap jwenn ansanm avèk mwen pi souvan. Kounye a n ap jwenn li nan videyo m yo tou. E pa bliye, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen, di m ki videyo nou ta renmen m fè ansanm avèk li. Abòne a chanèl la, fè zanmi nou abòne a chanèl la. Epi, n ap wè pi souvan nan yon pwochen videyo. N ap wè nan yon pwochen videyo, ok? Mezanmi, o, gade mis istwa. Tèlman li renmen sa, se sa k fè l ap fè sa. Li tèlman renmen gato sa. O, nou wè jan li renmen l. Kidonk, jan m di nou an, moun ki gen timoun yo fè l. Fè l souvan, timoun yo ap, opa! Ou foure tout nan bouch ou, manman. Fè l, timoun yo, ou wè li, li konn sa l fè a. Timoun yo ap renmen, mi pasa faka. E timoun yo ap renmen gato a, mezanmi. M ale, se sa m te pote pou nou. Bizou, n ap wè lòt, n ap wè trè pwochènman nan yon nouvo videyo, ok? Se te zanmi nou Jude, sou non Jeanne. Se te zanmi nou Jude, sou non Jeanne, ki te la ansanm avèk nou. Babay, bizou. Fè babay pou moun yo, manman. Fè babay pou yo. Non. Oh, ou pa vle fè anyen? Manda beijo. Non beijo. Non beijo. Kisa? Di moun yo ciao. Di non babay. Non babay. Non babay. Poukisa? Non babay. Men non. Fè babay pou moun yo. Fè babay. Ah, li pa vle fè babay, mezanmi. M ale, n ap wè pwochènman nan yon lòt videyo ansanm avèk li. M panse nan pwochèn videyo l ap fè babay pou nou.